Fanatik tout Jewèl yo, kijan nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Blondedy leve maten an tou fe tou flam, li vin moutre nou ke l ap byen pase ansanm avèk Anthony. Si w fache, sa se nan mouda w. Se youn nan kalite Blondedy gen lakay li ki fè li fanm vanyan li ye jounen jodi an ki fè tout moun ka toujou ap pale de li, ki fè l ka toujou top, toujou anlè, w pa ka bliye l. Sa l gen nan tèt li, li chwazi fè a, pèsòn pa ka stope l, se li l ap fè. Ebyen, li leve maten an, li moutre nou jan l ap byen pase ansanm avèk Anthony, l ap bay cho. Lè w ap gad fanm nan mesye, fanm nan anfòm vre mesye. Eddy Perfect, kote l? Aprè D-Perfect te fin goumen ansanm avèk Anthony pou Blondedy Ferdinand, D-Perfect wè li pèdi fanm nan tout bon vre, li pèdi batay, D-Perfect chwazi retounen lakay li nan peyi l kote ke D-Perfect nan èpòt Repiblik Dominikèn ap antre an Ayiti. Aprè sa Blondedy te fè yon tweet sou Instagram kote ke li di album mwen poko soti, mwen poko mete mizik deyò, mwen poko lage tiz epi m tande map kraze album. Tout moun tèt anba, sak pat renmen youn lòt ap fè ipokrizi, tout sak pat janm pale de album yo konnenl kounya. Tout sak ap detripe yonn lòt kolabore pou di mwen kraze album, nou serye? Tann mwen, si yon moun soti yon album fòk tout moun rantre tèt yo poul ka pase. Ebyen si se konsa nou pa bezwen fè mizik non se tan nap pèdi. Poum soti yon mizik poul mache fòk tout lòt moun pa soti anyen. Wendyy soti mizik, Kadilak soti mizik menm jou a tou 2 byen pase ak respè. Oubyen se mwen ki entimide nou konsa? Oubyen se paske dabitid mwen toujou bat bwavo paske m pa fèl sa deranje nou? Paske m poko konprann poukisa nou poukisa tout panik sa yo. Antouka album an nouvo depa a ap vini, lè sa map bif nou. Epi map di nou sa m pa achte figi moun 100 figi ankò RIP fè wout nou. E menm si nou tout met ansanm nou paka bòykote m. E 100 talan sa premyè fwa mwen wè moun ak 100 talan ap bay moun a talan valè konsa. Mwen menm sa map di. Se pou la premyè fwa Blondedy fè yon tit, yon tweet mwen apresye ke mwen aplodi, mwen dakò avèl 100 pou 100. Bon, a vrè di, tout tweet Blondedy yo li toujou gen rezon. Men sa 100 pou 100, san rezon moun ou pa ka di anyen, si w pa ka di mal, pa ouvè bouch ou ditou. Si nap di Blondedy pa gen talan konsa, pou ki rezon kounya la Blondedy e Rutshelle ki gen talan ki soti yon bèl album konsa, pou ki rezon nou di Blondedy ap bare Rutshelle? Nan kisa lap barel? Blondedy pa radyo, Blondedy pa televizyon, Blondedy pa gen platfòm e rezo sosyal pou ki kòmsi pou ap detwi moun. Sèlman li gen paj pal pou li bay tèt li bourad. Kòman lap bare Rutshelle? Si li pa gen talan, kòman l fè ap bare on talan? Èske w janm tande fènwa bare limyè? Fènwa pa janm bare limyè. Se limyè ki debare fènwa. Si Blondedy pa gen talan vrèman konsa, jan nap di l lan, ebyen li pa ka bare Rutshelle. Se paske nou konnen Blondedy gen talan ki fè nou ka di sa. Nou wont di Blondedy gen talan, nou ipokrit. Si Blondedy pat gen talan, nou pa tap janm ka pale konsa. Menm Niska ki vin rele tèt li Kanis kounya la, te fè tweet sou Blondedy pou l tap tire pwen sou Blondedy. Men Blondedy reponn li tou, li di, Kanis, ipokrizi nou an rive twò lwen. Nou fake, jiskaprezan wap kanni nan inbox mwen. Buzz fake kontra sorry e Sony an. Pat fèw atis map fèw atis, map fèw popilè se sa wap chache ipokrizi nou an rive lwen. Map fè nou aprann nou tout ka chita sou menm tab chak moun a plat pa yo devan yo. Se konsa Blondedy te reponn Kanis paske Kanis te fè tweet sou li. Aprè Blondedy lage mesaj kote ke Kanis te ekri Blondedy nan inbox li. Li voye pil mesaj yo, l moutre li pibliye yo. Mwen menm, mwen pa pral di ke Blondedy pat dwe fè sa. M ap di w, ou wè, ou wè, ou wè pawòl pa janm bèl. Ou wè lè w choute sou yon moun, toujou aprann ke moun nan ap choute sou ou tou. Lavi gen revè. Ok? Lè w piw pou moun nan, fòk ou admèt moun nan ap piw pou ou tou. Se pa poutèt ke Blondedy pibliye mesaj Kanis te voye nan box Instagram ni pou nap jije Blondedy tire wòch sou li. Fòk nou ka jije Kanis tou poul konnen dèke ou te gentan antre nan kan Rutshelle ou te vin tire wòch sou Blondedy, fòk Blondedy ta tire wòch sou ou. Youn nan bagay pou n konnen tou, yo pa tire wòch sou mango vèt, yo tire wòch sou mango ki mi. Ebyen, Blondedy pibliye mesaj kote ke Kanis t ap voye nan box li, t ap felisite l, t ap pale ansanm avè l, tou sa yo. So, li pibliye yo, gen moun k ap pale mal, gen moun ki di Blondedy pa t dwe fè l, genyen ki di Blondedy byen fè l. Mwen menm jiskaprezan m p ap di li mal fè l, ni li byen fè l, sa se vi prive pa Blondedy. Men sof ke mwen konnen, depi w tire kou sou moun nan, moun nan ap tire kou sou ou. Ou joure moun nan, moun nan ap joure w. Ou fè tweet sou li, l ap fè tweet sou ou. Ou frape l kote k sansib li, l ap frape w kote k sansib pa w tou. Ou menm k ap gade videyo a, kite yon kòmantè di kisa w panse, èske Blondedy byen fè l oubyen èske l mal fè l, di kisa w panse. Tchaw tchaw, n a wè ankò.